8 avril 2024, nou pral gen yon eklips solèy. Eklips solèy sa ap fè yon X avèk eklips solèy 2017 la sou peyi Etazini. Gen moun ki di se jijman Bondye ki rive sou peyi Etazini, gen moun ki di se Bondye k ap vini. Nou pa konnen. Men FEMA di, make sure nou genyen manje lakay nou pou 2 semèn. Paske yo pa konnen sa k pral pase. Kòm dabitid, lè nou gen eklips solèy, toujou gon move bagay ki pase, tankou gon gè ki kòmanse nan yon peyi, oubyen yon lòt peyi gen tranbleman de tè, oubyen yon lòt peyi gen yon gwo maladi ki tonbe sou moun. Scientist pa konnen kisa ki pral pase. Fwa sa yo mande nou pou nou prepare nou, mete dlo nou, mete manje nou lakay nou.